Kòman nou ye? Gen yon bagay ki sot rive m nan lari a la, m di ban m pataje l avèk moun ki Brezil yo espesyalman, lè sa rive nou pou nou ka konnen kisa pou n fè. Nou konn wè pafwa makèt yo bay pwodui nan pwomosyon. M ap di nou, Ayisyen k ap viv nan Brezil yo kale je nou lè nou ale wè pwodui sa yo ki nan pwomosyon. Mwen sot achte yon bagay la, mwen rive, mwen jwenn li a 4 reais 99. Lè m rive sou kès la mesye dam, kisa yo di m? Yo di m, lè yo pase pwodui a, m ap kontwole, m te wè l a 4 99. Lè m gade pwodui a, mwen wè l gentan a 7 99. Mwen di non, se pa konsa l ye, mwen jwenn li dèyè a nan pwomosyon. Chans pou mwen, m te gentan fè yon ti foto, epi m wè pwodui a, m klèp, mwen fè foto. Epi dam nan di m, lè l voye yon moun al gade, ebyen lè moun nan vini, li pote menm pri kote 7 99 la ki se pri nòmal li. M di non, epi lè m gade foto pa m, epi men kòman mesye dam, epi 4 99 la, sa vle di mwen menm, mwen revandike, mwen pran l pou 4 99 la. Kisa m vle di pa la? Gen anpil fwa ou konn al achte yon pwodui, lè yo bay li nan pwomosyon, si ou avèk telefòn nan men w, m ap mande w fè sa. Fè foto l nan telefòn paske lè w rive devan yo kapab rive fè koken. Nan jou ki sot pase yo tou, sa te rive madanm mwen nan mwa pase yo, sa te rive madanm mwen nan yon makèt. Ebyen, jodi a sa rive m. E menm lè yo ta egzije w, yo ta di w pou w pran l nan pri nòmal la, ou pa dwe dakò paske lwa konsomatè nan peyi Brezil pa pèmèt ou pran l konsa. A pri ou te wè l dèyè a, ou dwe pran l a pri sa a. Pa egzanp, si w antre yon kote ou jwenn yon bagay a 99 reais, li te vann 200 konbyen, piske pri yo te mete ladan l lan, si se etikèt yo twonpe, sa pa pou ou. Si se etikèt yo twonpe, sa pa pou ou, a pri ou te jwenn li an, w ap achte l konsa. Yo te mèt ta rele polis, rele sa yo vle a, se ou menm k ap gen rezon, ebyen w ap peye l a pri nou wè nan etikèt la. Yon ti bagay byen senp, mwen rakonte nou l, jis pou nou kapab rive kale je nou chak fwa lè n al achte, lè nou wè bagay yo nan pwomosyon, toujou kontwole nan bòd la, nan caixa, lè y ap pase nan ekran, ban m di l konsa, moun ki konn bagay sa yo plis konnen l pase m. Ebyen, toujou kontwole lè y ap pase pri pwodui yo pou nou kapab rive wè èske a pri nou te wè yo a, nou wè l konsa nan men moun k ap ba nou pwodui a devan sou kès la, mesye dam, pou nou pa bay lajan nou pou granmesi. Se youn nan bagay blan yo toujou itilize. Nou konn wè avèk fich yo nan men yo, ebyen yo pran pri yo, chak pri yo wè, yo mete yo nan fich pa yo a, yo kòmanse retire pwodui, y ap achte, y ap achte, mesye dam. Mwen di nou sa pou nou kapab rive kale je nou. Nou konnen m ap veye pou nou, menm lè nou pa sipòte travay la, men mwen toujou kontinye ap veye pou nou paske mwen konnen nou travay di pou nou fè ti kòb nou, mwen pa vle yo pran l nan men nou pou granmesi, mesye dam.